Président république Michel-Joseph Martelly, ensemble avec chef gouvernement Laurent Lamotte, quitté PIA hier dimanche pour participer jeudi lundi 16 décembre et demain mardi 17 décembre l'an dans le 9e sommet Alliance Bolivarienne PEP Américchio, Alba dans le cadre du programme Pretto-Caribéa. Délégation Saguen-Ladan, ministre Affaires étrangères Pierre-Richard Casimir, ministre d'agriculture Tito Majac et directeur général bureau monétisation Michel Lecor. Chef d'Etat Région 1 an, ap analize nan kade SOMESA rekomendasyon ki fet nan 11e reynyon Konseil Minis Petro-Karibé yo ak 2e reynyon Zon Ekonomik Petro-Karibé ya ZDP. Pan nan SOMESA, Prezident Martelly ap kaple volante administrasyon li pou renfose participasyon Haiti nan mekanis kooperasyon sa epi itilize resous nesesè pou ede rekonstruksyon ak devlopman peyi ya. Dapre Premier Minis lan, SOMESA pou ap permette Haiti konstruksyon.